Gen plizyè lòt prefak. Chak postilan gen chwa yo pou yo ale nan prefak ke yo vle. Donk, dikou, m pa gon konsèy vrèman ke m ka ba yo, sof ke aprann, prepare yo pou yo pase konkou lan. E mwen t ap di postilan parèy mwen an pou li etidye, travay, fè rechèch, aprann chak jou, tout tan li kapab pou li kapab pase konkou menm jan avè m. Peken. Konsèy pa m ke m t ap kite pou chak ankadran nan nivo prefak, mwen t ap, premyèman, m t ap di yo felisitasyon e m t ap voye tout ankourajman m pou yo paske y ap fè yon gwo travay. Ce sont des jeunes, des étudiants, des diplômés ki mete inisyativ sa sou pye pou ede chak jèn pase konkou e sitou nan inivèsite leta. E konsèy m pou yo, pa dekouraje, kontinye travay lan, paske nou pa gen lajan pou n ta peye yo pou sa y ap fè pou nou an, m mèt di se yon sèvis y ap rann nou. Pa dekouraje, kontinye konsa. Etidyan Meme, ou tout kote ou menm.